Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè chaje bagay, gen bagay. Hello everybody, kòman nou ye, kòman nou ye, nou wè kiyès li ye deja, se Francesca aka Miss K, ok? Si se pou premye fwa w ap gade mwen, pa bliye klike sou ti bouton wouj la w ap wè l make abòne oubyen subscribe. So klike sou li pou bay sipò goal nou ane a pou nou rive a 10,000 abòne anvan desanm fini, ok? So please pa bliye abòne. Nou wè kisa li ye deja, jodi a nou pral pale de gran diva limena, gran lam de limena sou Facebook yo, nou wè kiyès li ye deja, se Flo e Blondedy. Alright. So jodi a te gen yon live ki te pase sou Facebook. Live sa te sou chèn, sou paj Facebook Lovamix. E atis envite a se te Blondedy, ok? Te gen anpil bagay ki te pale, anpil, anpil e anpil bèl bagay ki te pale, ok? Gen nan yo ke m dakò, gen nan yo ke m pa dakò, but jiskavan m pral ban nou tande yo, epi apre sa mwen menm m ap bay opinyon pa m, ok? E jiska prezan, si w toujou la w ap tande m toujou poko abòne, please abòne pou kapab join, kòman m te ka di sa, Team Miska, ok? That's the word. But anyway, m pral ban nou tande pati live lan, epi nan menm tou n ap diskite opinyon nou, sa nou panse de sa Blondedy te di, and then, san nou pa di betiz, jan m toujou di, anba chèn YouTube mwen, m pa pran, kon dira, e moun yo deransia, m pa pran zenyèz, moun k ap di betiz tout jounen. This is not why I created the YouTube. Bon, ban m pale kreyòl, paske gen moun ki p ap konprann mwen. But anyway, se pa pou sa m kreye chèn YouTube lan, so li pa enpòtan pou n ap vin di betiz. Ou gen dwa pa dakò avèk yon bagay, but ou bay opinyon w san ou pa di betiz. Ok? Anyway, ban m ban nou tande ti pati an, kote Blondedy t ap pale an, ti pati ki pi enpòtan nan live lan. Then apre sa, m ap bay opinyon m epi nou pral diskite jan nou toujou konn fè. Te konprann yo pa di anyen piblikman sou Facebook, yo rete an silans, yo pale epi yo konn kote yo kanpe tou. Ou konprann ke sa pa pou pwoblèm pou mwen, yo te di tankou li ka travay avèk moun li vle, se yon mizisyen li ye mezanmi. Pa paske li travay avèk nou, pa ka travay avèk yon lòt moun, li ka travay avèk moun li vle, bon. Bon, kounye a travay avèk yon lòt moun nan, ou konprann sa m di w lan, jis ann swiv. Ok. Bon, e sa n ap fè nan show Lovamix lan, tankou nou di nou pa gen kan, nou kanpe la, se enfòmasyon n ap chache, se edike n ap edike pèp la. E nou menm nou pa kanpe nan kan kòmsi pou n blaze youn, pou n voye youn monte, konsa n kanpe. N ap poze kesyon an dirèk epi nou konnen ke pa gen okenn altènativ. Ok, Blondedy Ferdinand, nou konnen ke Florence se advèsè w, pa vre? E kijan w t ap santi w si toutfwa J-Beatz rele Florence, li di l pou l vin featuring nan yon mizik ansanm avèk li? How would you feel about that? Let me tell you, first of all, pou kòmanse, m pa gen advèsè. Koreksyon, mwen pa gen okenn advèsè. Espesyalman yon fanm p ap janm advèsè m. On fanm pa kapab advèsè m. On fanm ap toujou on fanm parèy mwen k ap fè efò, k ap bat pou l avanse. M pa nan advèsè a. Mo advèsè a, m pa renmen l. Epi dezyèmman, sa pa. Bon, ou konprann sa nou vle di lè nou di advèsè, paske depi yo di Blondedy Ferdinand, yo mete Florence. Yo fè m advèsè yo. But mwen menm, pèsonèlman, m vle mete l klè ke mwen pa gen advèsè. Tande byen wi, mes amours. Sa p ap fè m anyen, sa p ap ban m pwoblèm. La, kou m sot di w la, J-Beatz granmoun, li ka travay avè moun li vle. Anvan l te travay avè m, li te travay avè yon pakèt lòt moun. M pa kwè ke sa kapab deranje m si l travay avèk yon moun, li granmoun, li travay avèk moun li vle. Ok, talè, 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 Blonde. Lè w di ke li pa advèsè w, èske se nan, kòmsi, nan karyè w, sa w fè deja, oubyen nan nivo w met tèt ou, oubyen nan ki sans ou di l? Nan tout sans li pa advèsè m paske l s on fanm, li pa ka advèsè m. M pa ka on fanm pou on fanm advèsè m. L ap pale de Florence L. Luce. M pa gen mantalite advèsè. Ou konprann sa m di w? Si m te gen mantalite advèsè, tout fanm sa yo ou pa t ap konnen yo jounen jodi a. Si m te pran yo pou advèsè m. Yo pa t ap kisa? Ou pa t ap konnen yo jounen jodi a si m te gen mantalite advèsè. Vin pi dirèk. Vin pi dirèk. Si m te gen mantalite advèsè pou m pran fanm pou advèsè m, tout fanm sa yo ki vle pran m pou advèsè yo jounen jodi a, ou pa t ap konnen yo paske depi o debi, m t ap pran yo pou advèsè m, jounen jodi a, m pa t ap ekspoze yo, m pa t ap eklate yo, se mwen k fè yo. Yo pa ka advèsè m. Manman pa konn kanpe devan pitit. Ok. Ok. Ou konprann? Epi tou travay avè l la pa yon pwoblèm. Apa le 17 m te sipoze al Chili, m pa ka ale, kiyès ki voye al dèyè l? Mwen menm? M pa gen pwoblèm sa yo. Le 17 m te sipoze Chili avèk Tony Mix paske vakans m ta pral an vakans m pa ka ale, m di m pap ka ale epi m di pwomotè a. So nan moman kote ke te gen Tony Mix e Chili ansanm avèk Yes, m te e mwen k te sipoze Chili, m pat ka ale poutèt vacation mwen, m fè pas la, m pa m pa wè fanm kòm advèsè. Ou fè pas la? Yes. Ok. Waw. Fanm fanm pa ka advèsè m. E l di l gen prèv. M pa gen ti mantalite sa yo, se moun ki vle fè l parèt kòmsi ke, tankou sa fè lè m wè anpil moun ap pale de Chili a, si m t on moun ki te renmen zen, m te ka lage voice, m te ka lage screenshot tout konvèsasyon m te fè a pwomotè a paske m genyen yo. Sa vle di ou gen resi nan men w ke se ou te sipoze Chili avèk Tony Mix. Of course, pwomotè a pa ka bay manti, m pa la, m gen nimero, e pwomotè a avè m li t ap pale pou l te mennen m Chili, m pa t ka al, yes, Pa bliye w ap gade Lova Mix Show. Se mwen Tony Mix te voye al dèyè. Se pou m montre w, kòmsi ke m pa gen ti mantalite sa yo. Ti mantalite fanm advèsè. Se fanm ki pran m pou advèsè yo. Depi se yon fanm, mwen fin ede l, mwen bouste l, mwen mete l kanpe, epi l vin kanpe devan m. Ou konn wè lè yon manman fè yon timoun, timoun nan vin tounen yon rebèl, kounye a la l ap fè, li di m pral sèvi manman m pèsekisyon. Mwen m pa wè yo konsa. A laj mwen ye la m pa ka nan advèsè avèk fanm, fanm sipoze, nou sipoze ap ap konbat ansanm, nou sipoze ap eseye ansanm, nou sipoze ap fè mouvman ansanm, pa gen mouvman yon fanm sèl. Ok mes amours kounya nou fin tande li but m pa fin mete tout paske video a tap twò long paske gen anpil bagay ki di men mwen vle souliye kèk pwen ki te enpòtan nan live lan ok so li di ke se li menm Tony Mix te rele avan pou li te ale chili e li fè pas lan avèk Florence El Luce. Eske nou panse se verite? Bon, eske nou panse se manti lap bay? Paske li menm li di li gen prèv, ok? Li di li pase li, bon, pou bagay m tande ki te pase chili, nouvo chante, tou sa, buzz. Bon, anyway, jan m di a, zen antre 2 medam sa yo, se pa yon zen k ap fini kounye a, e se pa yon zen ke gen anpil moun ki konnen vrèman vre ki sa k pase antre yo, pa gen moun ki ka fin di vrèman vre sa k pase antre yo 2 a, si se pa yo 2 a ki vin devwale kèk bagay. But, Daprè sa, m pa di m ap pran pou Blondedy, tout moun konnen m renmen tou lè 2, m renmen ni Florence, ni ni Blondedy, but sèl sa m kapab di, fanatik, gen de pafwa se fanatik k ap fè, k ap fè, ki fè plis, plis zen, ki fè plis woy woy woy. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Sa li di an la a kapab, li ka fèt vrèman vre. E Blondedy di anpil lòt bagay. Tankou li di, se li menm ki kreye Florence, nan sans sa mwen ti jan pa dakò, paske yon sèl moun ki kreye moun se Letènèl dèzame, Bondye, ok, se sèl li menm ki ka kreye yon moun, paske se li menm ki kreyatè a. But anyway, tankou li te di nan vid nan live la ankò ke si li pat al nan vakans Meksik, vakans ke li depanse 10,000 dola, ok, si li pat al nan vakans Meksik, Florence li menm pa tap jwenn chans pou li te ale Chili, paske se li menm yo te tcheke avan, epi apre sa li bay referans avèk Florence yo al tcheke li. Bon, kòm li menm li di li gen, li gen prèv, li gen prèv tout sa, so m pa ka di ni wi ni non si l genyen l ou pa, but li answit li di konsa ke si l te vle fè buzz pandan l nan vakans lan, pandan Florence tout Facebook te cho, site non m! Fout site non m! Anmwey pandan tout Facebook ap di site non m ok, li te gen dwa fè Facebook cho ansanm avèk screenshot tout sa, but li pat fè sa paske Se pat volonte l li pat vle. But antouka epi li di se li menm. Tankou pati li di konsa ke se li menm ki fè Florence nan fason, nan fason ke m konprann li se ke se li menm ki vin avèk Florence nan piblik la sou Facebook ki ba l tout popilarite sa yo se a lèd de li menm ke nou menm nou konnen Florence. Pati sa m kapab dakò sa paske se a lèd de Blondedy ki fè mwen menm mwen rekonèt Florence te nan sans sa. But kòmsi pati li kreye li an sa m pat m pat fin bagay. But anyway, jan m toujou di your best friend can be your best enemy so that's one thing I always say. Nan, m di sa nan tou lè 2 bò ni pou Flo ni pou ni pou Blondedy. But anyway, mwen swete nou te renmen videyo a so n ap pale plis anba kòmantè yo, n ap bay opinyon nou. And then n ap you know, n ap pale plis anba kòmantè yo. So, m ap wè nou guys ankò pou yon lòt fwa, pou yon lòt videyo. Bye!.